Ti John, Ti John, lage kamera! Gason ka gen tout defo vre, men nou poko janm gwòs sou paran nou nan kay la. Tonnè boule m, ou pa ka plimen paske yon tifi paran kenbe di li pa ka soti nan kay la. Poukisa? Lè l resi chape a, li full tank li pou 3 mwa. Lè devèn nan bouda w, ou ka kite ak yon fanm ki te gen pye lejè epi w al renmen ak sa k te gate l la. Ou wè lè w selibatè, ou tankou moun ki gen kondisyon ak djab. Poukisa? Ou alèz lajounen, men nan nwit, ou pa ka dòmi. Mesye, ban m di nou yon bagay, wè lè yon fanm di konsa, pale m de ou non, men kisa l vle di w? Li di konsa, ki kote w ap travay, sa ou fè, èske ou gen lajan, afè w ap di konsa, o, ou cool, ou anfòm nan, kite sa pou fanmi w. Ti John, Ti John, lage kamera! Mwen planifye ak mennaj mwen, chak lè l twonpe m, l ap ban m yon grenn blòk. Men kounye a m ap kale bouda m ak 5 chanm kay. M gon madivin bò lakay la, depi avanyè l ap kriye, o yo ansent mari l. Byenvini an Ayiti, kote moun nan mande w achte kredi, ou pa vann li, epi l al achte yon lòt kote avèk lajan nan men. Nan chak kay, gen yon lejann, depi l fè wout kizin nan, tout moun oblije di, m poko pran non sèlman. Avantaj ki genyen nan fanm kout, si l mande w yon kabann ou poko gen kòb la, ou ka achte yon bèso, mete l toujou. Lè n ap soti, yo di pou nou mete bon boksè sou nou. Poukisa? Ebyen gon moto k sot frape yon patnè m la, malgre misye endispoze, y ap retire pantalon sou li, misye pa vle. Tout tande w tande fanm nan prè pou l goumen pou gason an. Poukisa? Li fè ravèt wi. Ma chérie, si mari w bat ou, pa kriye. Poukisa? Lave boksè l a piman, kite Letènèl aji pou ou. Sa poko rive w pou w ap zipe zip pantalon w epi pou l pran nan po bagay ou a? Pa gen fanm ki te fèt ak gwo fontenn. Poukisa? Se nan panse ak lajan gason, fontenn yo vin elaji. Ay, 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 ay. Li detire. Non, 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 non. Ti John, Ti John, lage kamera! Wè jou maryaj mwen, m ap bay yon egzèsis matematik. Poukisa? Depi w pa ka fè l, ou pa nan manje. Lontan, lè w fè 4 minit ak yon fanm, se te gwo bravo. Men kounya m fè 4 ètan avèk Vanessa, li mande m èske m gen moun mouri ki fè m ap prese konsa, ki fè m pa ka fè yon demi jounen. Ou ka bouke plen pwoblèm, men cheri depi w poko ansent, ou poko gen pwoblèm. An, m konprann, w ap itilize mennaj moun, epi kon yo pran pa w la, ou pran kriz. Nèg Sendomeng yo gon vye abitid, depi yo fenk plase ak yon fanm, aprè 2 semèn yo gwòs li. Mwen ki pwomèt mennaj mwen m ap ba l yon 15 000 goud, talè a m wè l rele m, l ap mande kòman frè m ki te mouri an ye. Epi sispann pase sou videyo m yo san w pa like yo ok, m pa ex nou. Non, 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 non. Depi w ap diskite avè l, ou tande l di konsa, kwè sa w vle zanmi m, demare l ak kalòt, san pran souf. Poukisa? Li fè l vre. Mwen k al pran pòz soumoun mwen, m wè vwazin nan ap voye yon vwa sou WhatsApp, m a di l konsa, Vwazin, yo pa di alo non lè w ap voye vwa. M p ap ban nou manti, depi avanyè m ap dòmi grangou. Mesye, m te panse m te konn tout pozisyon seksyèl yo wi. Poukisa? Yè swa m tande vwazin an k ap di konsa, vire mete w an pozisyon tankou moun ki pèdi lespwa. Mesye, yon kòb m ap sanble pou m fete anivèsè m, yon machann ze bò lakay la fin ak kòb la nan men m wi. Chak maten se yon kesyon de ze bouyi fig mi! Kòb la fini. Mezanmi, ann respekte fanm. 2 jou sèlman m fè lakay la ak timoun yo, m prèske vann pi piti a. Men 3 bagay ki ka fè yon nèg pa kite avè w. Nimewo 1, pa al nan telefòn li. Nimewo 2, pa al nan telefòn li. Nimewo 3, pa fout al nan telefòn li. Ou Sendomeng byen pwòp, foli dyaspora pran w, ou vin an Ayiti. Men kounye a ou pa ka moute. Tan fanm kout mache rapid. Lè w rele yo, yo di yo prese. Tankou se rès wotè a yo pral chache. Yè, mwen like 2 foto ex mwen, mari l pouse l 2 kalòt. Wè jodi a, m pral kòmante anba tout foto l yo, petèt y a touye l. Fanm tèlman renmen mande, ou ka sot nan antèman la, epi lè w rive li mande, kisa w pot pou mwen? Antouka cheri, yo bay kola ak pen, sa w ap fè, vin distrè w. E de chantè pale. Ti John, Ti John, lage kamera! Pwomès gason tankou se mayigwen. Poukisa? Ou tande l, men w pa janm wè l. Lè w selibatè, se bèl bagay wi mesye. Poukisa? Dra w yo ap fè konbyen jou sou kabann nan, men pa gen okenn moun ki ka vin di w retire l. Viv selibatè! Lè n ap di fanm twò renmen lajan, ban m di nou yon bagay, moun ki te vann jedi a, kòman l rele? Cassandra oubyen Jessica? Hein? Bonswa, kòman nou ye? Pale cho silvouplè. Èske pwazon rat konn touye moun? M santi m vle mouri. Ann ale, ann ale! Depi w te konn manje lajan m, menm si m wè w ak mari w, m ap vin peze bouda w. Tout pwofesè ka tonbe malad, men gen youn ki pa janm malad. Ou wè kiyès? Pwofesè matematik la. Kisa yon fanm ka bwè aprè l fin fè sèks pou l pa gwòs? Pale cho, mwen an difikilte. Mwen pa yon pwofèt, men moun k ap gade videyo sa, pa gen chosèt nan pye l. Gad yon sekrè ou pa t konnen, ban m fè w dekouvri sekrè sa. Ou pa konnen depi w met telefòn ou sou mod avyon, ou mèt lage l nan kenpòt bokit dlo a la, li p ap gen anyen? Ann ale, ann eseye pou n wè. Sa m renmen nan Sendomeng lan, ou fè polis kouri dèyè w jan w vle. Fanm ayisyèn pa renmen rete san kilòt. Ou mèt ap fè yon ti bagay avè yo, si w ap fè 3 ke, w ap retire kilòt la 3 fwa. M prefere ret selibatè mezanmi, hein. Doktè an Frans yo gon jan yo di w ouvre la bouche. Doktè Etazini, open the mouth. Doktè an Ayiti, yo gon jan yo di w fè ha, ha, ha. Fè ha, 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 ha. E de chantè pale. Ti John, Ti John, lage kamera! Fanm ki gen bouda pinèz yo, si nou ta wè jan nou fè tèt mwen gwo lè nou met kolan, anfen. Mwen, m pa konn sa k fè sa. Depi m fin touche, m pa santi m ta peye kòb sòl. Ti granmoun nan pa ka mache. Li voye m al mete 100 goud pou li nan kòb ofrann nan. Letènèl, w a padone m paske ou wè m razè vre. Nan yon sòl la, konmen pa m nan rive, m wè manman sòl la k ap ekri m, o cheri, papi, kòman w ye? Tout lasent jounen, èske w manje deja, èske w leve, sa w fè? Kisa l vle di, en? Ou di m ou renmen m, m voye nimewo moncash mwen ba ou, ou mande m kisa pou fè l, en? Èske se tan m ou bezwen gaspiye? Lè ou fenk damou, w ap mache pou kò w, w ap souri. Aprè 1 an, w ap mache pou kò w, w ap pale. Aprè 2 zan, w ap mache pou kò w, w ap kouri nan lari a. Lè w sot travay, toujou bay madanm ou ti blag. Poukisa? Petèt nèg ki kache anba kabann nan a ri tou. Pa janm mete lajan ou nan menm pòch ak mouchwa w. Poukisa? M ap esplike w lè m fin kriye. Aktyèlman la, mennaj ou a ap fè gwo sèman, di l selibatè. Sa pa ladan non vre! Sa pa ladan. Mesye dam, ban m poze nou yon kesyon. Lè pwofesè ap chache moun pou l voye sou tablo, e nou menm, kisa tèt nou ap chache nan valiz la? Byenvini sou WhatsApp, kote w ap jwenn yon poul pi wo ke yon machin. Lavi medam ki gen ti tete yo pa fasil menm. Poukisa? Pafwa yo konn dòmi, lè yo leve, yo jwenn soutyen yo mare nan kou yo. Depi w wè fanm nan retire pantalon an ak tout kilòt la, konnen kilòt la chire. E de chantè pale. Ti John, Ti John, lage kamera! Depi m di w slow down, ou pa okipe m, ou toujou ap gouye tankou cheni, ansent ou pa sou kont mwen madam. Nan moman la, TikTok pi bèl pase yon relasyon. Gade yon vibe mesye. Mwa out pouse m 20 jou nan 5 minit. Mèsi leta peyi m. On mwa pa ka fè moun 2 semèn. Pa bliye si w Gonayiv ou bezwen yon bon studio pou record mizik ou, pa neglije tcheke Pepper Junkie Records. E la n ye, nou mikse byen, nou mastering byen. Nou sitye Ka Jòj, Riyèl Ketlin. Pou plis enfòmasyon kontakte n nan 43 05 18 26. Epi n ale. Ou online, se moun k ap ba w ti wifi, epi w ap fè bagay san kapòt, enben oke sè m, n ap ale. Malgre m di w m poko gen kòb, w ap fòse m pran l kredi, enben oke. M wè tout fanm yo kontan nan zen bagay nud k ap sikile nan lari a. Men pa bliye gon sèl fanm ki an sekirite, se sèl madan Echin Pay. E gen nèg ki funny man. Nan chak baz gason, w ap toujou jwenn yon tòg ki renmen ti zorat li. Ou ka tag li pou mwen silvouplè? Ou pran 3 zèdtan pou w abiye, 45 minit pou w makiye. Nou menm nou dezabiye w nan 4 segond. Pou 500 goud pa ka fè w 4 semèn Natacha oh! Ou nan okipe gason ak lajan m nan humm. E de chantè pale.